Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè nou pral gade ti videyo sa. Men jodi a m vini avèk yon nouvèl resèt sa pou nou, kote ke nou pral itilize premye pipi nou. Nou sonje nan videyo ke m te pale nou deja de premye pipi, se pipi w fè antre 5 è 6 è di maten. Epi w ap bezwen grenn jiwòf. W ap pran premye pipi, w ap pipi nan nenpòt bagay, nan cup, nan bokal, nan kèlkeswa sa w genyen. Epi ou mete jiwòf, yon bon kantite jiwòf, oubyen 7 grenn jiwòf, oubyen 14, oubyen 21 grenn jiwòf, mete tranpe ladan l. Ou kite l fè tout jounen an tranpe. Lannwit, lè w pral dòmi, w ap benyen nòmalman, w ap benyen avèk savon nòmalman. Answit, w ap pran yon lòt bokit dlo, w ap mete enpe nan pipi sa k melanje avèk jiwòf la, w ap mete l nan bokit dlo a, ou vide sou ou de la tèt o pye. Lè w fin benyen nòmalman, sa vle di dezyèm, e w ap pral vide dlo sa sou ou an dezyèm. Men w p ap siye kò w. W ap fè benyen sa yon jou madi ak yon jou samdi. Enben, w ap pral wè mèvèy. W ap pral wè kantite move lespri ki te sou ou k ap soti. Si w gen move lespri, move nanm, vye fòs sou ou, ou wè kèlkeswa kote ou pase, ou pa ka jwenn solisyon, pou vye fòs sa, vye espri sa kite w, enben, fè benyen sa, w ap ban m nouvèl. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite kòmantè a, n ap wè nan pwochen.